amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jodi a la nou vin reponn kesyon sila ke ou kapab remake nan tit videyo a, ke anpil nan nou souvan poze. Kisa k fè ou pa gen chans ak zanmi? Rete la, n ap tounen touswit. Premye rezon ki fè ke nou pa gen chans avèk zanmi, se paske nou fè move chwa. Move chwa. Nou mal chwazi kiyès ki pou zanmi nou. Swiv pou w wè, lè w mande yon moun pou l pale w de yon zanmi l, ou plis santi ke l ap pale w de yon kòkòday li olye l pale w de yon vrè zanmi. Paske yon kòkòday la pou li kore w nan tout sa w ap fè. Tout sa w ap fè. Byen ou mal. Kòkòday la la pou li kore w ladan l. W ap joure, li kore w ladan l. Li pa bezwen konn rezon ou pa, li kore w. W ap goumen, li kore w. Ou nan move wout, li kore w. Li jis la pou li kore w. Li jis la pou li di w sa ou ta renmen tande a. Men sepandan, yon zanmi, yon vrè zanmi, se yon moun ki la non sèlman pou li pataje ansanm avèk ou, non sèlman li la pou li sipòte w, men tou li la pou l di w sa dèfwa ou pa anvi tande a. Si toutfwa ou nan move chemen, yon vrè zanmi la pou l di w ou nan move chemen. Kit ou leve kò w ou frape l atè, li dwe di w sa k ap bon pou ou a. Se sa k yon zanmi. Men le pli souvan, se pa sa n ap chèche vrèman. N ap chèche yon moun ki toujou pou nou. Yon moun ki pou fè pati de team nou. Yon moun ki pou fè pati de klan nou. Se sa k fè le pli souvan nou echwe. Aprè sa, nou di ke nou pa gen chans ak zanmi, men dèfwa nou pa wè ke se nou menm ki mal chwazi kiyès pou zanmi nou. Moun ki te kapab fè yon bon zanmi pou nou, se li menm nou voye jete paske sa l ap di nou yo, se pa li menm nou ta renmen tande nan moman sa. Yon moun ki ka yon bon zanmi w, se yon moun ki ekilibre, yon moun ki la ki pou ankouraje w lè w ap fè sa ki byen, e pou l di w tou sa w ap fè a pa bon lè w ap fè sa ki mal. Dezyèm rezon ki fè ke ou pa gen chans ak zanmi, se paske ou san rezèv. Chak moun nan vi a gen yon feblès ki pwòp a li menm. Feblès, sa se feblès pa l. Sa se talon dachil pa l. Ok? Se vrè ke lè w gen yon zanmi, dwe gen yon minimòm de konfyans antre nou. Si pa gen konfyans, amitye a pa chita ankenn kote e l pa prale ankenn kote non plis. Men sepandan, ou dwe fè rezèv. Gen bagay ki nan vi w, se pou ou. Gen bagay ki nan vi w, ou te mèt zanmi avèk yon moun a tèl nivo, sa ki nan vi w la, se pou ou l ye. Sa se feblès pa w. Sa se talon dachil ou. Sa ou dwe kenbe l an rezèv. Ou dwe konsève l. Ou pa dwe livre l. Rezon ki fè w pa dwe livre l se paske lòm chanje a tou moman, moun nan ka pa chwazi zanmi w ankò. E vwala ke ou menm ki te ki pa t gen rezèv, ou te livre l feblès ou, kounye a se avèk feblès ou li pral itilize pou li kapab detwi w. Se sa k fè w ap toujou wè ke ou pa gen chans ak zanmi. Paske lè w fè zanmi, ou pa fè rezèv, ou pa konn kisa pou kenbe, kisa pou livre. Se de gwo toto rezon sa yo ki fè le pli souvan nou toujou ap di nou pa gen chans avèk zanmi. Nou pa konn ki moun ki dwe zanmi nou, nou pa konn fè zanmi, e nou fè zanmi san rezèv. Nou pa kenbe ankenn entimite, nou pa kenbe ankenn bagay pèsonèl pou nou menm. Mwen si e sèten ke w te renmen videyo sa, paske l ap itil ou si toutfwa ou mete l an pratik. Mete like pou mwen nan videyo a. Voye je gade pou wè si w poko abòne, fè sa kounya. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la prochèn!